Mesye, rat sa yo mwen, m pa konn sa pou m fè a rat sa yo mesye. Chak sa w met anndan kay la, bèt yo enpoze l rete. Kounya m pran ti pen an m met anndan, yo bon yo pran yo chaye. Se, m pa wè sa m fè a bèt sa yo non mwen menm. Ah. Bèt sa yo m pa konn sa pou m fè avè yo. M byen grangou la wi. M byen grangou. Met ti pen an la, bon yo pran yo bote l. Ah, se yo. Rat yo ap bote tout ti sa w met anndan kay la, e poutan li Jerry li menm nan lè nan yon bagay l ap pran l ap sere l. Tout jounen an gon bagay l ap kache nan valiz li. Li konsa l ap tann lè w dòmi byen ta pou l manje sa ti sa l pote yo. M ap tann li vin la wi aprè midi a pou m konnen sa k konn nan valiz yo konsa. Monchè, ban m fè yon antre m al fè yon ti kouche m deyò apa, paske m wè misye poko vini. M ap tann li vini pita, m a vanje avè l. Max! Max! Kounya w mèt konnen djòl chen sa ap dòmi anndan la. Max! Yo! La. Yo, se maten sa misye te ap dòmi la. Non, depoze m deyò a la men. M wè, m ta tap tann ou, m wè ou potko parèt men. M tap fè yon ti repoze m la menm. Yo voye m depi byen bonè. M wè depi kounya m gentan rive la. Se sa m wè, m wè w vin bonè wi men. Sa w pot mwen la menm? A ou konnen m pa janm rantre la anyen. Ou pa janm pot anyen pou mwen menm lè w al travay, travay, travay sa menn. A mwen menm, ou fèk kouzen w ye wi menn. A ou konnen kouzen, lè gen bagay m ap jere w men pandan pa gen an menn, m oblije. Poutan m byen grangou la menn, gon patle rat la menn, nan mete bagay la menn, bagay rat yo ap pede mwen afò menn. A e ou menm lè w sòti ou pa janm pot anyen pou mwen menn. Ebyen kouzen n ap jere sa. Bon, ban m pran ti lè deyò a. A ebyen ok, degaje w non baz. Ebyen ann soti deyò. A mwen t ale non m ap fè yon ti repoze m la. Ebyen ok, ban m pran ti lè deyò. Kounya w vin nan kay la la, vin wè m vin, a yon nèg lan ap plenyen ankò. E li pa janm konnen si e genyen m pa genyen vre. Olye li panse m toujou gen bagay m ap sere. Max. Jodi a fò m konn sa k nan valiz sa wi. Chak lè l vin nan valiz la, li toujou gon bagay l ap tann mwen dòmi pou l manje. Li pa janm vle kite m konnen. Fò m konn sa k nan valiz la aswè a. Genlè pa gen anyen ladan. Oh! Kon sa misye fè bagay yo? Ouch! M ap vini! Yo, kouzen men mwen wi menn. Ah kouzen menn, m te dwe ap plen de bagay rat sa, rat sa bay pwoblèm anndan vre menn. Fòk nou ta fè yon fen avèk rat sa menn, paske avè m met yon tenis anndan, rat manje tenis lan frè. Rat sa ou konn sa pou fè avè yo non papa. Bon ou pa di anyen la menn. Avan avanzyè menn. E bam nan menn yo bote al nan tou yo avè li menn. M bezwen bam met anpil la m pa jwenn ba non menn. Ah. Kouzen menn, rat sa ban pwoblèm anpil. Ah, jodi a n ap resi gen solisyon avè l, paske m pote yon manje la frè m, manje sa pa nan rans menm. Moun ki ban mwen l lan di, men menm chen, menm chen manje nan manje sa l mouri menm. Pran ti bagay m pote nan valiz la anndan l. Kisa kouzen? Sa k nan ti bòl la, nan valiz ou a? Manje rat li ye? Wi yon manje rat wi. Shit! Men tenten, m ap resi kite visye atò.